Kwadèboukè, e ke jounen nou aprann ke nan kad penetrasyon lapolis ap mennen, nan kad operasyon lapolis ap mennen, lè ke bandi yo penetre, sa vle di ke nèg ki fè enfò, ki fè, sa vle di ke ki fè, ki undercover, ki undercover yo, sa vle di ke lapolis mete nan men yo, kounye a la nèg ki an background yo, sa vle di ke k ap pilote pou pèmèt pou fè dozaj sou nèg ki undercover yo, se yo menm, yo menm ki arive vin fè dezyèm penetrasyon an, ki rekipere mò yo avèk tout zam afe ki pèmèt ke lapolis pa kapab pran zam afe a. Se ke lè lapolis ap tire avèk premye foul la, dezyèm blòk la, se li menm ki repete a, di ke la, kounye a lapolis oblije mete kò l on ti jan de fason pou pa gen viktim ankò. Men, Bonhomme, kòmsi, sa, vè kilè aksyon sa pase? Paske nou t ap tande kout bal yo, frè m, se pa ti bagay ki piti. Sa pase vè kilè? Tout yè swa, tout lannwit la, wè ke m t ap poste, sa di ke mesaj m t ap resevwa, se tout sa k ap pase tout tan, sa di ke moun yo pase yon nwit blanch nan zòn Latranble, tout kote sa yo. E maten an la, de trè to, gon blende lapolis ki t ap antre o nivo de Pon Taba, ki pase pa Kafou Marasa, ok, pou ale Kwadèboukè, sètalò ke gon pikòp doub kabin ki gen nèg 400 mawozo k al tante sou blende a e ke yo ouvè bal sou lapolis. Nan ouvri bal sou blende a, blende a sakaje, jan w sot di l la la, li sakaje pikòp la. Pandan ke y ap riposte avèk lapolis epi yo gentan rele ranfò yo menm. Ranfò yo, nèg yo vini sou motosiklèt. Nou gen pikòp la. Nou gen foto pikòp la, nou kapab moutre nou, medam, mesye. Foto, wi, foto djip mwen voye ba ou a, se te machin pandan ke lapolis mete men bagay nan men yo, lapolis arive sezi, nou jwenn jilè lapolis anndan machin sa a, sa vle di ke nèg yo byen ekipe. Pou jounen jodi a, tout kou sa ke moun yo arive fè, se moun lanmò 400 mawozo, gang 400 mawozo, se ta pi gwo gang non sèlman o nivo de kapital de Repiblik Dayiti, men genlè nan Karayib la, li ka bay pi gwo gang k ap bay, paske gen konekte avèk Sendomeng e lòt kote tou, e sitou nan Miami nou wè ke Ayisyen avèk Dominiken, yo te lapolis FBI te entèpele yo. Men nan machin sa ke nou wè lapolis sezi an, Bonhomme, medam mesye tande byen, ou kapab wè ebyen gen inifòm lapolis nan machin nan. Sa se mesye baz 400 mawozo sa ki te gen inifòm polis lan. Wi. Voilà. Li gen inifòm lapolis ladan l. Bon, mwayenan, ou konnen nèg yo konekte, tout gang yo a konekte avèk nèg gen polis pa yo. Sa vle di nou pa konn ki polisye, ki tip de polisye yo gen o nivo de ki nèg komisarya, oubyen se o nivo de enspeksyon jeneral, sa vle di k ap ba yo dè ekipman. Men dan lansanm, e ke lapolis mete bagay nan men yo. Gen nèg ki bwè dlo bouch yo, gen nèg ki blese pa bal, men tout sa, sètadi ke si aksyon se primòdyal kounye a pou lapolis nan moman an, enfòmasyon ap chache asire genlè o nivo de sen nèg yo gen de nèg ki ta plase pou bay lapolis enfòmasyon. Men selon tout dènye enfòmasyon nou jwenn sou sa poste a, o nivo yon zòn ki rele yon lokalite ki rele Dime, o nivo de Kwadèboukè, sa vle di ke lanmò 100 jou, non sèlman misye gen pwoblèm AVC, maladi kadyovaskilè, e ke misye rete nan pikòp la, li arive touche. E ke nan zòn Dime, yo genlè ta mennen l al pran premyè swen. Men yo ap mande lapolis via elikoptè pou ke ta kapab fè entèvansyon la pou tout mobilize tout inite espesyalize yo de fason kapab akapare misye paske plen nèg lòt bò a misye mete nan tout raje a pou ap sekirize chèf la. Pa bliye ke misye se pòt pawòl baz 400 mawozo li ye, sa vle di ke li vini an twazyèm pozisyon kòm gwo chèf nan gang nan. Sa vle di ke sante lanmò 100 jou, misye pa yon moun ki an sante. Se sa w ap di nou la, Bonhomme? Li pa an sante, li pa an sante paske misye gen pwoblèm kadyovaskilè. AVC, misye soufri avèk maladi kè. Ok, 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 ok. Pi, ok, men pa rapò kòmsi nou di ke misye te nan machin nan, blende an parèt, ok, blende an kwaze ak mesye yo, blende an vide katouch sou yo. Men, Wi, vide katouch, paske sa vle di ke lapolis te gen, li gen antèn ki plase nan mitan nèg yo k ap kontwole nèg yo. A depase a, se lè yo genlè ta pral o nivo de Taba, yo pral kote Vitelòm, epi se la sèt alòske y al kwaze a zo grenn yo. Ok, ok. Donk, n ap tou pote yon, sa vle di ke operasyon kout zam nou t ap tande yè swa yo, se pa t kesyon FBI, se vrèman lapolis ki t ap fè travay li. Lapolis, lapolis k ap fè travay li. Bon, pa gen anyen di ke se pa gen dè etranje nan mitan, sa di k ap kowòdone, k ap kowòdone o nivo de lojistik, pa rapò ke yo gen plis eksperyans. Men ke pa t gen nan kad penetrasyon yo, se pa ajan FBI. Ok. Ok. Tout moun tou, tout moun tou pa vin. Donk, misye, tout moun tou pa vin isi, se sa. Lanmò 100 jou te nan machin nan, misye pran bal, yo, anpil nan nèg yo tonbe, e nou gen nan ki lopital ke misye ta ye la, e bonòm? Se zòn Dime, daprè tout enfòmasyon nou, zòn Dime gen lè lopital la. E se sanble se zòn sa, lè ke te gen prizon te kraze sou prezidan Martelly, lè ansyen premye minis nou an Salvador Ramos te premye minis, lè Bròs te sove, se nan zòn sa te al rekipere Bròs, se atravè elikoptè. De fason zòn sa, li pèmèt ke kote ou ye a, ou kapab tou travèse pou al sou fwontyè. Ou travèse sou fwontyè vwazen, a di ke se nan zòn sa misye a, bon, pa rapò Ok, ann nou fon ti pale de zòn nan, zòn Vilme. Kòmsi ki kote zòn sa? Dime, Dime. Dime, zòn Dime. Ki kote li ye, ki kote l sitiye menm, e pou nou menm ki nan dyaspora kapab konprann, nan ki kote Dime sa ye nan peyi an? Èske se nan menm Kwadèboukè an? Dime, Dime, pa bliye Latranblè, Latranblè Jimmy, e lè m te frekante zòn sa, yo te fè m konnen gen yon tinèl ki rele de Latranblè, de Latranblè, ki mennen w a ki mennen nan zòn kote, zòn kote, kòman di, kote Kayiman yo ye a, kote bis la te tonbe tou resaman an, tou pre fwontyè a. Ah, talè talè, si memwa m pa fè m defo, a di ke li ant fwontyè ayisyano e dominiken kote ke ki gen kayiman yo. Lè bis la te tonbe dènyèman te gen 18 moun abò l la. Se nan zòn sa a Latranblè pran nimewo. Sa vle di ke pa la, Dime kapab kole avèk Latranblè ki pral pèmèt ke yo relye, paske depi w nan zòn sa a ou sanse fwontalye. Ok. Ok, donk se kou yo ta kou, se kouri yo ta kouri avèk misye la. Wi, kouri ta kouri a paske pa gen wout machin vrèman, sa vle di ke machin pa gen aksè paske wout twonson wout la tèlman pa bon, pa gen wout pou machin men m pa konn ki mwayen nèg yo itilize, mwayen ki pi fasil ta ki itilize dekwa yo te kapab antre avèk lanmò 100 jou la. E lòt, toujou nan menm kad 400 bal 400 mawozo a, jiskaprezan selon tout enfòmasyon k ap sikile, yon won ka deplase o nivo de gran prizon pa yon kòmando dcpj ki ka latèt li men te maltrete l anpil. M pa konn si se vis de fòm yo va itilize, de fason te kapab wè kòman yo te kapab rekipere otaj yo oubyen te kapab fè misye al pa li, paske misye kowòdone avèk nèg yo pandan l nan prizon e daprè tout enfòmasyon, se misye k ap di nèg yo men konbyen kòb pou yo mande e pa lage otaj yo. Se sa fè ke lapolis jwenn tout enfòmasyon sa yo, yo deja arete misye o nivo de gran prizon, bon m pa konn se nan baz dcpj li ye, men pou le moman. N ap raple Yonyon, Yonyon se misye ki teknikman, se misye ki chèf baz 400 Mawozo. Se li ki chèf baz 400 Mawozo a. Manman misye, pou fè moun yo konnen, manman misye, papa misye rezidan aletranje, yo menm gen stati, yo menm gen stati ameriken. Sa vle di ke misye se li menm ki chèf baz baz 400 Mawozo a. Dezyèm chèf la, se li menm ki ranplase misye pou le moman. Eleman an toujou kanpe dèyè do Lanmò 100 jou a. Se pa sekirite Lanmò 100 jou li ye. Sa ki tou kanpe ak kagoule, tou de nwa pa wè pa wè vizaj li a. Se misye ki dezyèm chèf la. Se misye k ap kowòdone, k ap pase lòd, tout lòd Yonyon ap bay. Pandan ke l nan prizon an. Donk, Lanmò 100 jou, misye se ougan. Misye se ougan li ye o nivo de gang nan. Ok. Sa vle di se pa misye ki chèf lan, se pa misye k ap pran desizyon yo, se pa lanmò, se pa lanmò 100 jou. Li se pòtpawòl, li se pòtpawòl e ougan, lè di ke li anvi, se misye ki anchaje pou regle afè mistik o nivo de rezo a. Ok. Ok. M panse li klè, li klè pou ke tout moun konprann byen, medam, mesye, pa gen jwèt la. E donk, sa vle di ke nou pou lenstan, pou lenstan, e nou pa konnen egzakteman, m panse pa gen moun ki pral oze pale konbyen moun ki ta blese, ki ta mouri. E nou pa kapab fè sa, frè m. Nou pa kapab fè sa. Non, non, bon, sa vle di ke la, lapolis oblije mete vijilans li deyò pa rapò avèk sa yo rele antrepriz finerè yo, e sitou avèk lopital yo tou. Agitasyon kapab konnen konbyen moun resevwa ki pran bal. Se sa ki ka pèmèt ke yo monte yon pis, yo konn konbyen moun ki viktim. Waw, waw. Wi, e bon, n ape avanse avèk enfo yo frè m, paske la nou se si sèten nou gen anpil enfo, men egalman nou aprann ke, e bon, ou pale de Yonyon, ou pale de Yonyon, men kòmsi yo retire Yonyon nan prizon an, men nou pa konn ki kote yo voye l. Nou pa konnen, jiska prezan pa gen moun ki konnen, sof ke nou konnen ke misye pa nan prizon an, misye ta sou kontwòl dcpj, a di ke si dcpj vin pran l, sou lòd komisè di gouvèneman an, sa vle di ke misye kapab nan baz dcpj ki pral pèmèt ke nèg yo kapab monte yon pis de fason kapab jwenn kote otaj yo ye. Paske daprè enfòmasyon k ap sikile, otaj yo tout pa menm kote. Nèg yo onivo de lanmò de baz 400 Mawozo, yo fè plizyè dispatch. Plizyè dispatch avèk otaj yo. Waw. Waw. Men, antouka. Nan menm kad, nan menm kad, nan, wi, Gen menm kat ensekirite a, n ap pwolonje sou jou a, di ke pa rapò avèk péniri de kabiran, ki sa k t ap, nou konnen ke li sot pase kèlke semèn depi ke popilasyon ayisyèn nan ap sibi. Ebyen nou konnen ke yè, pa le byè de jeneral an chèf G9 la, mwen tout fanmi, misye te bay konferans de près kote li di ke li fè grèv. Selon enfòmasyon ki arive a, se ke li gen 2 vèsyon. Yon vèsyon kote ke Tann yon segonn bonòm. Medam, mesye, lè n ap pale de lanmò 100 jou, videyo sa m mete la se yon videyo pase, oke. Se yon ansyen videyo, jis pou nou kapab gen yon ide, oke. M pa vle moun yo panse pandan n ap di lanmò 100 jou pran bal, pandansetan lapolis atake l, pou y ap gade videyo a. Non, sa se yon ansyen videyo ke nou genyen. E m ap salye Sony, Sony Zen Lakay News, ki gentan voye videyo an pou nou, paske fòk nou remèsye l, paske misye se yon lòt jèn ki trè aktif, k ap travay bonòm. E n ap remèsye Zen Lakay News, Sony, bon bagay frè m, e kenbe la. Donk, sa se yon ansyen videyo, jis pou nou montre w kiyès ki lanmò 100 jou an, e m panse l enpòtan. Wi frè m. Wi, nan kad grèv ke gwoup G9 antame mwen tout fè, a di ke gen 2 aspè ke ki ap sikile o nivo de kapital la, kote ke ta fè konnen, premyèman, pa le byè de reveran Pè Mezonèv, nou konnen k ap dirije yon sant ba, yon sant kote ke se Kal Levèk, sant Kal Levèk, nou konnen ke misye se responsab, a di ke misye bay enfòmasyon, li ta fè konnen ke se gouvènman PM Ariel Henry a, via Core Group la, ki ta deside fè yon tete avèk nèg yo, kote ke ta gen plis de 40 milyon de goud ki vèse bay baz Babekyou, de fason ta pèmèt ke yo alimante popilasyon an an kabiran. Dezyèm lòt bagay k ap sikile, Nan kad entèvansyon chèf polis la fè via avèk yon kowòdonatè di palè nasyonal, an lokirans de l'IG Vladimir Paraison, kote ke tout moun konnen misye se yon nèg ki gen fòmasyon pou snaypè nan kad teworis, ebyen se misye k ap kowòdone pou te fè gaz la sòti o nivo de Tejasa, de fason pou ke yo kapab alimante stasyon sèvis yo. Ebyen, misye te itilize lòt taktik kote ke li atake nèg yo, pandan l atake nèg yo, li riposte, li pa tire, li fè nèg yo ap gaspiye bal, sa pèmèt ke nèg yo vin gen feblès de alimantasyon pa rapò avèk depo katouch yo. Sa vle di se sa k ap sikile ki fè konnen ke nan yè, chèf polis la depi avan lè sa te desann pye atè, Okipe al ranfòse avèk kowòdonatè palè a, de fason kounye a nèg yo vin santi an feblès paske nèg yo pèdi anpil nèg. Gen anpil sòlda ki pèdi nan baz la depi sa fè kounye a la vin kreye yon feblès lakay li, sa vle di ke li vin demoralize, ki pèmèt li wè lanmò anfas kote li wè gen anpil bagay ki poste, men m ta plis kwè ke sa, paske nèg yo an feblès paske kote nan minit kote w ap pale a la, Bèlè ap reponn la, Bèlè gen anpil detonasyon l ap bay la, sa vle di ke anba genlè pa ka reponn li. Nou wè ke gouvènman, nou wè ke Ariel Henry, ekip gouvènman aktyèl lan, yo demanti, e bon, yo pa tap janm di se vre tou, nou pa, nou konprann, men yo demanti tout rimè ki di ke yo te bay kòb a mesye G9 yo, e se sa kap fè laktyalite la pou wikenn nan la. E wi, pou le moman se li kap fè laktyalite. Se li kap fè laktyalite, yo te yo vote yon demanti fòmèl, e ke se baz G9 omwen. Petèt sa nou rele nan lang pa nou an chinwa, se chinwa omwen ki ta ka ba nou enfòmasyon. Men tout enfòmasyon k ap sikile yo, ki fè konnen ke Babekyou pèdi anpil nèg efektivman vre. Paske pa bliye o nivo de Fòdimanch ki avwazinant de stasyon kote ke baz kabiran an ye a, lapolis te sèkle la vrèman, men yo kache nèg anpil ti kay, gen nèg ki pa tounen, ki touye anndan an, a di ke se chak tan blennde a pase li fè yon rafal sou kay yo. Sa vin montre ke kounye a la lapolis pa p jwe a vakabon. Li resevwa dèzòd fòmèl, a di ke lè pral gen operasyon, lapolis pa anonse operasyon, se wè wè, yo kowòdone ak yon komisè divizyonè ki devan, se lè yon bagay ki pou wè nan operasyon. A di la, nèg k ap manje lajan gang yo p ap gen lojik, p ap gen tèt gen Etazini ap vin atake w. Vwala. N ap kite mesye G9 yo de kote paske pou lenstan bonòm m panse se pa G9 k ap bay pwoblèm la se mesye Matisan yo k ap fè kidnaping, vyole moun m panse se yo k pi gwo pwoblèm nan epi san konte n ap pale lanmò 100 jou. Bonòm odela de sa medam mesye nou te gentan pale w de sa an kèlke segonn men kesyon ebyen dominiken ki la ki tonbe nan kidnaping gen ayisyen ki avèk yo ki nan kidnaping nan tou ebyen se foto sa ke nou gen la bonòm. Nou dwe fon ti pale sou li frèm, kesyon kidnaping nan ki ap pran, kap moute an flèch an Repiblik Dominikèn, kisa kap pase konsa? Ebyen, wi ebyen, Jimmy, dans un premier temps, kote ke chansonye ayisyen an te fè konnen Lè prezidan Abinader te pwononse sou ka Dayiti a, li te menm mande prezidan Abinader poukisa pa pwòpte lakay li avan, anvan ke l pwononse sou ka Dayiti. Ebyen, sa te monte kolè nan tèt prezidan Abinader, kote l ta rive menm nan konferans la, konferans li te genyen via le téléphone avèk le premye minis aktyèl, mesye an lektè de Doktè Ariel Henry, li te menm mande ke pou ta revoke minis afè etranjè a, chanselye a. Bon, sa pa rive fèt paske la, anpil moun te fache kont chanselye a, li te panse ke se apati de denonse, denonse gouvèneman, gouvèneman dominiken an ki pèmèt ke dominiken pran tout mezi, mezi drastik sa kont ayisyen, ok, k ap mache nan bwa, y ap bay pwoblèm, y ap sakrifye. Ebyen, jodi a, tout moun wè li, aux yeux du monde, tout pwoblèm k ap pase, dominiken nan gang, epi yo melanje avèk ayisyen. Sa vle di ke tout ayisyen yo melanje a, se nèg ki fè pati de baz 400 Mawozo. Se la pou yo montre polisye yo sou fwontyè a, militè yo, yo gen kowòdone yon konotasyon avèk mesye baz 400 Mawozo k ap fè echanj, yo ba yo am, epi mesye yo ba yo kòb, oubyen yo ba yo lòt bagay. E daprè tout enfòmasyon mwen, tout machin ki sanse vole pa nèg sa yo, yo travèse fwontyè a, yo remèt nèg sa yo, se nèg sa yo ki espesyalize nan chanje ti plakèt yo, ba yo nimewo ki sou motè, epi yo vann yo Repiblik Dominikèn. Motosiklèt se menm kout baton. Epi. Men bonòm, kòmsi, sa, vè kilè aksyon sa pase, paske nou t ap tande kout bal yo, frè m, se pa ti bagay ki piti. Sa pase vè kilè? Pou tout yè swa, tout nan nwit lan, wè ke m t ap poste, sa di ke mesaj m t ap resevwa, se tout sa k ap pase tout sa di ke moun yo pase yon nwit blanch nan zòn Latranble, tout kote sa yo. E maten an la, de trè to, gon blende lapolis ki t ap antre o nivo de Pon Taba, ki pase pa. Ki pase pa Kafou Marasa, ok, pou ale Kwadèboukè, sètalò ke gon pikòp doub kabin ki gen nèg 400 mawozo k al kanpe sou blende a e ke yo ouvè bal sou lapolis. Nan ouvri bal sou blende a, blende a sakaje, jan w sot di l la la, li sakaje pikòp la, pandan ke y ap riposte avèk lapolis epi yo gentan rele ranfò yo menm. Ranfò yo, nèg yo vini sou motosiklèt. Nou gen pikòp la. Nou gen foto pikòp la, nou kapab moutre nou, medam, mesye. Foto, wi, foto djip mwen voye ba ou a, se te machin pandan ke lapolis mete men bagay nan men yo, lapolis arive sezi, nou jwenn jilè lapolis anndan machin sa yo, sa vle di ke nèg yo byen ekipe. Pou jounen jodi a, tout kou sa ke moun yo arive fè, se moun lanmò 400 mawozo, gang 400 mawozo, se ta pi gwo gang non sèlman o nivo de kapital de Repiblik Dayiti, men genlè nan Karayib la, la li ka bay pi gwo gang k ap bay pwoblèm paske gen konekte avèk Sendomeng e lòt kote tou, e sitou nan Miami nou wè ke Ayisyen avèk Dominiken yo te lapolis FBI te entèpele yo. Men nan machin sa ke nou wè lapolis sezi an, bonòm, medam mesye tande byen, ou kapab wè ebyen gen inifòm lapolis nan machin nan. Sa se mesye baz 400 mawozo sa ki te gen inifòm polis lan. Wi. Voilà. Li gen inifòm lapolis ladan l. Bon, mwayennan, ou konnen nèg yo konekte, tout gang yo a konekte avèk nèg gen polis pa yo. Sa vle di ke nou pa konn ki polisye, ki tip de polisye yo gen o nivo de ki nèg ki komisarya, oubyen se o nivo de enspeksyon jeneral, sa vle di k ap ba yo dè ekipman. Men dan lansanm, e ke lapolis mete bagay nan men yo. Gen nèg ki bwè dlo bouch yo, gen nèg ki blese pa bal, men tout. Tout sa, sètadi ke si sa ki primòdyal kounye a pou lapolis nan moman an, enfòmasyon ap chache ke genlè o nivo de sen nèg yo gen de nèg ki ta plase pou bay lapolis enfòmasyon. Men selon tout dènye enfòmasyon nou jwenn sou pou poste a, o nivo yon zòn ki rele yon lokalite ki rele Dime, o nivo de Kwadèboukè, sa vle di ke lanmò 100 jou, non sèlman misye gen pwoblèm AVC, maladi kadyovaskilè, e ke misye rete nan pikòp la, li arive touche. E ke nan zòn Dime, yo genlè ta mennen l al pran premyè swen. Men yo ap mande lapolis via elikoptè pou ke ta kapab fè entèvansyon la pou tout mobilize tout inite espesyalize yo de fason kapab akapare misye paske plen nèg lòt bò a misye mete nan tout raje a pou ap sekirize chèf la. Pa bliye ke misye se pòt pawòl baz 400 mawozo li ye, a di ke li vini an twazyèm pozisyon kòm gwo chèf nan gang. Sa vle di ke sante lanmò 100 jou, misye pa yon moun ki an sante. Se sa w ap di nou la, bonòm? Li pa an sante, li pa an sante paske misye gen pwoblèm kadyovaskilè. AVC, misye soufri avèk maladi kè. Ok, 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 ok. Pi, ok, men pa rapò kòmsi nou di ke misye te nan machin nan, blende an parèt, ok, blende an kwaze ak misye yo, blende an vide katouch sou yo. Men, Wi, vide katouch. Sa vle di ke lapolis te gen, li gen antèn ki plase nan mitan nèg yo k ap kontwole nèg yo. A depase a, se lè yo genlè ta pral o nivo de Taba, yo pral kote Vitelòm. Epi se la, se alòske y al kwaze a zo grenn yo. Ok. Ok. Donk, n ap tou pote yon, sa vle di ke operasyon kout zam nou t ap tande yè swa yo, se pa t kesyon FBI, se vrèman lapolis ki t ap fè travay li. Lapolis, lapolis k ap fè travay li. Bon, pa gen anyen di ke se pa gen dè etranje nan mitan, sa di k ap kowòdone, k ap kowòdone o nivo de lojistik, pa rapò ke yo gen plis eksperyans, men ke pa t gen nan kad penetrasyon yo, se pa ajan FBI. Ok. Ok. Tout moun tou, tout moun koupab, wi. Donk, misye, Lanmò 100 jou te nan machin nan, misye pran bal, yo, anpil nan nèg yo tonbe, e nou gen nan ki lopital ke misye ta ye la, e bonòm? Se zòn Dime, daprè tout enfòmasyon nou, zòn Dime gen lè gen lopital la. E se sanble se zòn sa, lè ke te gen prizon, prizon te kraze sou prezidan Martelly, lè ansyen premye minis nou an Salvador Ramos te premye minis, lè Branch te sou ouvri, se nan zòn sa ta rekipere Branch se atravè elikoptè, de fason zòn sa, li pèmèt ke kote ou ye a, ou kapab tou travèse pou al sou fwontyè, ou ka rete sou fwontyè vwazen, a di ke se nan zòn sa misye a bon, pa rapò ou konnen li te. An nou fon ti pale de zòn nan, zòn Vilme. Kòmsi ki kote zòn sa. Dime, Dime. Dime, zòn Dime. Ki kote li ye, ki kote l sitiye menm? E pou nou menm ki nan dyaspora kapab konprann, nan ki kote Dime sa ye nan peyi an? Èske se nan menm Kwadèboukè an? Dime, Dime, pa bliye Latranblè, Latranblè Jimmy, e lè m te frekante zòn sa a, yo te fè m konnen gen yon tinèl ki rele de Latranblè, de Latranblè, ki mennen w a, ki mennen w nan zòn kote. Zòn kote, kòman di, kote kayiman yo ye a, kote bis la te tonbe tou resaman an, tou pre fwontyè a. An, ah, talè, talè, si memwa m pa fè m defo, sa di ke li ant fwontyè ayisyano dominiken, kote ki gen kayiman yo. Lè bis la te tonbe dènyèman, te gen 18 moun abò l la. Se nan zòn sa a Latranblè pran nimewo. Sa vle di ke pa la, Dime kapab kole avèk Latranblè, ki pral pèmèt ke yo relye, paske depi w nan zòn sa a, ou sanse fwontalye. Ok. Ok. Donk se kou yo ta kou, se kouri yo ta kouri avèk misye la. Wi, kouri yo ta kouri paske pa gen wout machin vrèman, sa vle di ke machin pa gen aksè, paske wout yo se wout la tèlman pa bon, pa gen wout pou machin, men m pa konn ki mwayen nèg yo itilize, mwayen ki pi fasil pratik yo itilize, dekwa yo te kapab antre avèk lanmò 100 jou la. E lòt, toujou nan menm kad 400 baz 400 mawozo a, jiska prezan, selon tout enfòmasyon k ap sikile, yon won ka deplase o nivo de gran prizon pa de yon kòmando de CPJ ki gen alatèt li nèg te maltrete l anpil. M pa konn si se vis de fòm yo va itilize, de fason yo te kapab wè kòman yo te kapab rekipere otaj yo oubyen yo te kapab fè misye al pale, paske misye kowòdone avèk nèg yo pandan l nan prizon. E daprè tout enfòmasyon, se misye k ap di nèg yo men konbyen kòb pou yo mande e pa lage otaj yo. Se sa fè ke lapolis jwenn tout enfòmasyon sa yo, yo deja arete misye o nivo de gran prizon, bon m pa konn se nan baz CPJ ye, men pou le moman. N ap raple Yonyon, Yonyon se misye ki teknikman, se misye ki chèf baz 400 Mawozo. Se li ki chèf baz 400 Mawozo a. Manman misye, pou fè moun yo konnen, manman misye, papa misye rezidan aletranje, yo menm gen estati, yo menm gen estati ameriken. Sa vle di ke misye se li ki chèf baz 400 Mawozo a. Dezyèm chèf la, se moun ki ranplase misye pou le moman. Eleman an toujou kanpe dèyè do Lanmò 100 jou a. Se pa sekirite Lanmò 100 jou ye. Sa ki tou kanpe ak kagoule, tou de lwa pa wè pa wè vizaj la, se misye ki dezyèm chèf la. Se misye k ap kowòdone, k ap pase lòd, tout lòd Yonyon ap bay. Pandan ke l nan prizon an. Donk, Lanmò 100 jou, misye se ougan. Misye se ougan li ye o nivo de gang nan. Ok. Sa vle di se pa misye ki chèf lan, se pa misye k ap pran desizyon yo, se pa Lanmò 100 jou k ap mennen dèyè. Li se pòtpawòl, li se pòtpawòl e ougan, lè di ke li anvi, se misye ki anchaje pou regle afè mistik o nivo de rezo a. Ok. Ok. M panse li klè, li klè pou ke tout moun konprann byen, medam, mesye, pa gen jwèt la. E donk, sa vle di ke nou pou lenstan, pou lenstan, e nou pa konnen egzakteman, m panse pa gen moun ki pral oze pale konbyen moun ki ta blese, ki ta mouri. E nou pa kapab fè sa, frè m. Nou pa kapab fè sa. Non, non, bon, sa vle di ke la, lapolis oblije mete vijilans li deyò pa rapò avèk sa yo rele antrepriz finerè yo, e sitou avèk lopital yo tou. Akizasyon kapab konnen konbyen moun misye sa yo ki pran bal. Se sa ki ka pèmèt ke yo montre yon pis pou yo konn konbyen moun ki viktim. Waw, waw. Wi, e bon, n ap avanse avèk enfo yo frè m, paske la nou se si sèten nou gen anpil enfo, men egalman nou aprann ke, e bon, ou pale de Yonyon, ou pale de Yonyon, men kòmsi yo retire Yonyon nan prizon an, men nou pa konn ki kote yo voye l. Nou pa konnen, jiska prezan pa gen moun ki konnen, sof ke nou konnen ke misye pa nan prizon, misye ta sou kontwòl dcpj, a di ke si dcpj vin pran l, sou lòd komisè di gouvèneman, sa vle di ke misye kapab nan baz dcpj ki pral pèmèt ke nèg yo kapab monte yon pis de fason kapab jwenn kote otaj yo ye. Paske daprè enfòmasyon k ap sikile, otaj yo tout pa tout pa menm kote. Nèg yo o nivo de lanmò de baz 400 mawozo, yo fè plizyè dispatch. Plizyè dispatch avèk otaj yo. Waw. Waw. Men, antouka. Nan menm kad, nan menm kad, nan menm kad ensekirite a n ap pwolonje toujou a di ke pa rapò avèk péniri de kabiran ki ta kap nou konnen ke sot pase kèlke semèn depi ke popilasyon ayisyèn nan ap sibi. Ebyen nou konnen ke yè, pa le byè de jeneral an chèf G9 la, mwen, mwen, mwen tout, se yon sèl fanmi, misye te bay yon konferans de près kote li di ke li fè grèv. Selon enfòmasyon ki arive a sikile, gen 2 vèsyon. Yon vèsyon kote ke Tann, tann yon segonn bonòm. Medam, mesye, lè n ap pale de lanmò 100 jou, videyo sa m mete la se yon videyo pase, oke. Se yon ansyen videyo, jis pou nou kapab gen yon ide, oke. M pa vle moun yo panse pandan n ap di lanmò 100 jou pran bal, pandan se tan lapolis atake l, pou y ap gade videyo a. Non. Sa se yon ansyen videyo ke nou genyen. E m ap salye Sony, Sony Zen Lakay News, ki gentan voye videyo an pou nou, paske fòk nou remèsye l, paske misye se yon lòt jèn ki trè aktif k ap travay bonòm. E n ap remèsye Zen Lakay News, Sony, bon bagay frè m, e kenbe la. Nivo de dyaspora ki ta renmen enfòme pa le byè via moun afè bon TV pou yo konn kòman lakay ye. Ebyen kisa kap pase depi depi yè aprè midi nou konnen ke lapolis te o timon dè zafè o nivo de komin de la komin de Kwadèboukè. Kwadèboukè e ke nèg 400 mawozo yo te oblije ap riposte de tanzantan ap fè tir avèk fe avèk fe avèk lapolis. Men pa rapò ke nou konnen kòman yo te lòt bò a ye bon anpil moun dezète kite kay yo men moun ki riske yo. Se pa atravè yo menm nou te arive jwenn dè enfòmasyon ki pèmèt nou kapab gen yon ti fidbak de kòman sitiyasyon ap evolye o nivo de komin Kwadèboukè. E ke jounen nou aprann ke nan kad penetrasyon lapolis ap mennen, nan kad operasyon lapolis ap mennen, lè ke bandi yo penetre, a di ke nèg ki fè enfiltre, ki fè a di ke ki fè, ki undercover, ki undercover yo, a di ke lapolis mete nan men yo, kounye a la nèg ki anba gwawonn yo, sa di ke. K ap pilote pou pèmèt pou fè dozaj, pou fè dozaj sou nèg ki undercover yo, se yo menm, yo menm ki arive vin fè dezyèm penetrasyon an, ki rekipere mò yo avèk tout zam afe ki pèmèt ke lapolis pa kapab pran zam afe a. Se ke lè lapolis ap tire avèk premye foul la, dezyèm blòk la, se li menm ki repete a di ke la, kounye a lapolis oblije mete kò l yon ti jan de fason pou pa gen viktim ankò. Men, men, bonòm, kòmsi, sa, vè kilè, vè kilè aksyon sa pase, paske nou t ap tande kou, e kout bal yo, frè m, se pa ti bagay ki piti. Sa pase vè kilè? Tout, tout yè swa, tout, tout nan nwit lan, wè ke m t ap poste, sa di ke mesaj m t ap resevwa, se tout sa k ap pase tout tan, sa di ke moun yo pa, moun yo pase yon nwit blanch nan zòn Latranble, tout kote sa yo. E maten an la, de trè to, gon, gon blende lapolis ki t ap antre o nivo de Pon Taba, ki pase pa, ki pase pa Kafou Marasa, ok, pou ale Kwadèboukè, sètalò ke gon pikòp doub kabin ki gen nèg 400 mawozo k al tante sou blende a e ke yo ouvè bal sou lapolis. Nan ouvri bal sou blende a, blende a sakaje, kon jodi la la, li sakaje pikòp la. Pandan ke y ap riposte avèk lapolis epi yo gentan rele ranfò yo menm. Ranfò yo, nèg yo vini sou motosiklèt. Nou gen pikòp la. Nou gen foto pikòp la, nou kapab moutre nou, medam, mesye. Foto, wi, foto djip mwen voye ba ou a, se te machin pandan ke lapolis mete men bagay nan men yo, lapolis arive sezi, nou jwenn jilè lapolis anndan machin sa yo, sa vle di ke nèg yo byen ekipe. Pou jounen jodi a, tout kou sa ke moun yo arive fè, se lanmò 400 mawozo, gang 400 mawozo, se ta pi gwo gang non sèlman o nivo de kapital de Repiblik Dayiti, men genlè nan Karayib la, se kap bay pi gwo gang kap bay paske gen konekte avèk Sendomeng e lòt kote tou, e sitou nan Miami nou wè ke Ayisyen avèk Dominiken yo te lapolis FBI te entèpele yo. Men nan machin sa ke nou wè lapolis sezi an, Bonhomme, medam mesye tande byen, ou kapab wè ebyen gen inifòm lapolis nan machin nan. Sa se mesye baz 400 mawozo sa ki te gen inifòm polis lan. Wi. Vwala. Nou gen inifòm lapolis ladan l, bon, mwayennan, ou konnen nèg yo konekte, tout gang yo a konekte avèk nèg gen polis pa yo. Sa vle di ke nou pa konn ki polisye, ki tip de polisye yo gen o nivo de ki nèg ki komisarya, oubyen se o nivo de enspeksyon jeneral, sa vle di k ap ba yo dè ekipman. Men dan lansanm, e ke lapolis mete bagay nan men yo. Gen nèg ki bwè dlo bouch yo, gen nèg ki blese pa bal, men tout sa, sètadi ke si aksyon se primòdyal kounye a pou lapolis nan moman enfòmasyon ap chache, paske gen lè o nivo de sen nèg yo gen de nèg ki ta plase pou bay lapolis enfòmasyon. Men selon tout dènye enfòmasyon nou jwenn sou sa poste a, o nivo yon zòn ki rele, yon lokalite ki rele Dume, o nivo de Kwadèboukè, sa vle di ke lanmò 100 jou, non sèlman misye gen pwoblèm AVC, maladi kadyovaskilè, e ke misye rete nan pikòp la, li arive touche. E ke nan zòn Dume, yo genlè ta mennen l al pran premyè swen. Men yo ap mande lapolis via elikoptè pou ke ta kapab fè entèvansyon la pou tout mobilize tout inite espesyalize yo de fason kapab akapare misye paske plen nèg lòt bò a misye mete nan tout raje a pou ap sekirize chèf la. Pa bliye ke misye se pòt pawòl baz 400 mawozo li ye, sa vle di ke li vini an twazyèm pozisyon kòm gwo chèf nan gang nan. Sa vle di ke sante lanmò 100 jou, misye pa yon moun ki an sante. Se sa w ap di nou la, Bonhomme? Li pa an sante, li pa an sante paske misye gen pwoblèm kadyovaskilè. AVC, misye soufri avèk maladi kè. Ok. Pi, ok, men pa rapò kòmsi nou di ke misye te nan machin nan, blende an parèt, ok, blende an kwaze ak misye yo, blende an vide katouch sou yo. Men, Wi, vide katouch, paske sa vle di ke lapolis te gen, li gen antèn ki plase nan mitan nèg yo k ap kontwole nèg yo. A depase a, se lè yo genlè ta pral o nivo de Taba, yo pral kote Vitelòm, epi se la, se alòske y al kwaze a zo grenn yo. Ok, ok. Donk, n ap tou pote yon, sa vle di ke operasyon kout zam nou t ap tande yè swa yo, se pa t kesyon FBI, se vrèman lapolis ki t ap fè travay li. Lapolis, lapolis k ap fè travay li. Bon, pa gen anyen di ke se pa gen dè etranje nan mitan, sa di k ap kowòdone, k ap kowòdone o nivo de lojistik. Pa rapò ke yo gen plis eksperyans, men ke pa t gen nan kad penetrasyon yo, se pa ajan FBI. Ok. Ok. Tout moun tou, tout moun tou pa bliye, Donk, misye, tout moun tou pa bliye si se Lanmò 100 jou te nan machin nan, misye pran bal, yo, anpil nan nèg yo tonbe, e nou gen nan ki lopital ke misye ta ye la, e bonòm? Se zòn Dime, daprè tout enfòmasyon nou, zòn Dime gen lè gen lopital la. E se sanble se zòn sa, lè ke te gen prizon, prizon te kraze sou prezidan Martelly, lè ansyen premye minis nou an Salvador Ramos te premye minis, lè Brens te sove, se nan zòn sa ta rekipere Brens, se atravè elikoptè, de fason zòn sa, li pèmèt ke kote ou ye a, ou kapab tou travèse pou al sou fwontyè, ou travèse sou fwontyè vwazen, a di ke se nan zòn sa misye a, bon, a, Men, ok, ann nou fon ti pale de zòn nan, zòn Vilme. Kòmsi ki kote zòn sa? Dime, Dime. Ah, Dime, zòn Dime. Ki kote li ye, e ki kote l sitiye menm? E pou nou menm ki nan dyaspora kapab konprann, nan ki kote Dime sa ye nan peyi an? Èske se nan menm Kwadèboukè an? Dime, Dime, pa bliye Latranblè, Latranblè Dimi, e lè m te frekante zòn sa a, yo te fè m konnen gen yon tinèl ki rele de Latranblè, de Latranblè, ki mennen w a, ki mennen w nan zòn kote. Zòn kote, kòman di, kote kayiman yo ye a, kote bis la te tonbe tou resaman an, tou pre fwontyè a. An, ah, talè, talè, si memwa m pa fè m defo, sa di ke li ant fwontyè ayisyano e dominiken, kote ke ki gen kayiman yo. Lè bis la te tonbe dènyèman, te gen 18 moun abò l la. Se nan zòn sa a Latranblè pran nimewo. Sa vle di ke pa la, Dime kapab kole avèk Latranblè ki pral pèmèt ke yo relye, paske depi w nan zòn sa a, ou sanse fwontalye. Ok. Ok. Donk se kou yo ta kou, se kou yo ta kouri avèk misye la. Wi, kou yo ta kouri paske pa gen wout machin vrèman, sa vle di ke machin pa gen aksè paske wout twonson wout la tèlman pa bon, pa gen wout pou machin men m pa konn ki mwayen nèg yo itilize, mwayen ki pi fasiltatif yo itilize de fason te kapab antre avèk lanmò 100 jou la. E lòt, toujou nan menm kad 400 baz 400 mawozo a, jiska prezan, selon tout enfòmasyon k ap sikile, yon won ka deplase o nivo de gran prizon pa de yon kòmando dcpj ki ka alatèt li, men te maltrete l anpil. M pa konn si se vis de fòm yo va itilize, de fason te kapab wè kòman yo te kapab rekipere otaj yo, oubyen yo te kapab fè misye al pale, paske misye kowòdone avèk nèg yo pandan l nan prizon. E daprè tout enfòmasyon, se misye k ap di nèg yo men konbyen kòb pou yo mande e pa lage otaj yo. Se sa fè ke lapolis jwenn tout enfòmasyon sa yo. Yo deja lite misye o nivo de gran prizon. Bon, m pa konn se nan baz CPJ ye. N ap raple Yonyon, Yonyon se misye ki teknikman, se misye ki chèf baz 400 Mawozo. Se li ki chèf baz 400 Mawozo. Manman misye, pou fè moun yo konnen, manman misye, papa misye rezidan aletranje, yo menm gen estati, yo menm gen estati ameriken. Sa vle di ke misye se li menm ki chèf baz baz 400 Mawozo a. Dezyèm chèf la, se li menm ki ranplase misye pou le moman. Eleman an toujou kanpe dèyè do Lanmò 100 jou a, se pa sekirite Lanmò 100 jou li ye. Sa ki te pran gaz ka boule tou de lwa pa wè pa wè vizaj la, se misye ki dezyèm chèf la. Se misye k ap kowòdone, k ap pase lòd, tout lòd Yonyon ap bay. Pandan ke l nan prizon. Donk, Lanmò 100 jou, misye se ougan. Misye se ougan li ye o nivo de gang nan. Ok. Sa vle di se pa misye ki chèf lan, se pa misye k ap pran desizyon yo, se pa Lanmò 100 jou k ap mennen gè a. Misye pòtpawòl, misye pòtpawòl e ougan, e ougan, lè di ke li anvi, se misye ki anchaje pou regle afè mistik o nivo de rezo a. Ok. Ok. M panse li klè, li klè pou ke tout moun konprann byen, medam, mesye, pa gen jwèt la. E donk, sa vle di ke nou pou lenstan, pou lenstan, e nou pa konnen egzakteman, m panse pa gen moun ki pral oze pale konbyen moun ki ta blese, ki ta mouri. E nou pa kapab fè sa, frè m. Nou pa kapab fè sa. Non, non, bon, sa vle di ke la, lapolis oblije mete vijilans li deyò pa rapò avèk sa yo rele antrepriz finerè yo, e sitou avèk lopital yo tou. Albitasyon kapab konnen konbyen moun misye ba ki pran bal. Se sa ki ka pèmèt ke yo montre plis yo konn konbyen moun ki viktim. Waw, waw. Wi, e bon, n ap avanse avèk enfo yo frè m, paske la nou se si sèten nou gen anpil enfo, men egalman nou aprann ke, e bon, ou pale de Yonyon, ou pale de Yonyon, men kòmsi yo retire Yonyon nan prizon an, men nou pa konn ki kote yo voye l. Nou pa konnen, jiska prezan pa gen moun ki konnen, sof ke nou konnen ke misye pa nan prizon an, misye ta sou kontwòl dcpj a, di ke si dcpj vin pran l, sou lòd komisè di gouvèneman an, sa vle di ke misye kapab nan baz dcpj ki pral pèmèt ke nèg yo kapab monte yon pis de fason kapab jwenn kote otaj yo ye. Paske daprè enfòmasyon k ap sikile, otaj yo tout pa menm kote. Nèg yo o nivo de lanmò de baz 400 Mawozo, yo fè plizyè dispatch. Plizyè dispatch avèk otaj yo. Waw. Waw. Men, antouka. Nan menm kad, nan menm kad, nan menm kad ensekirite a, n ap pwolonje toujou a di ke pa rapò avèk péniri de kabiran, ki sa k ap, nou konnen ke sot pase kèlke semèn depi ke popilasyon ayisyèn nan ap sibi. Ebyen nou konnen ke yè, pa le byè de jeneral an chèf G9 la, mwen tout, se yon sèl fanmi, misye te bay yon konferans de près kote li di ke li fè grèv. Selon enfòmasyon ki arive a sikile, gen 2 vèsyon. Yon vèsyon kote ke Tann, tann yon segonn bonòm. Medam, mesye, lè n ap pale de lanmò 100 jou, videyo sa m mete la se yon videyo pase, oke. Se yon ansyen videyo, jis pou nou kapab gen yon ide, oke. M pa vle moun yo panse pandan n ap di lanmò 100 jou pran bal, pandan se tan lapolis atake l, pou y ap gade videyo a. Non. Sa se yon ansyen videyo ke nou genyen. E m ap salye Sony, Sony Zen Lakay News, ki gentan voye videyo an pou nou, paske fòk nou remèsye l, paske misye se yon lòt jèn ki trè aktif k ap travay bonòm. E n ap remèsye Zen Lakay News, Sony, bon bagay frè m, e kenbe la. Donk sa se yon ansyen videyo, jis pou nou moutre w kiyès ki lanmò 100 jou an, e m panse l enpòtan.